Chè byeneme dan le Seyè, nou salye w trè fò dans le nom suprême de Jésus. J'espère que vous allez bien. Isi se byeneme Pastè Saintil ki antre lakay ou pou vin fè ti koze levanjil, konsèy de levanjil ki ka itil ou pou lavi. Pè de glwa, nou remèsye w pou favè w anvè nou, dèske w ban nou privilèj ke nou te pase yon si bèl moman de adorasyon e nou te dòmi nou leve e maten an nou adore an espri e an verite. Nou beni non w e ou konnen san ou menm nou pa ka viv. Nou prezante o Pè de glwa devan w e chak moun ki va tonbe sou videyo sa kapab grandi ansanm pou nanm yo kapab avanse vè lavi. Nou salye w trè fò, mes bien-aimés dans le Seigneur, e kote n ap pale avèk ou jodi a, se nan Jan chapitre 4, le vèsè 23, 24, ki di, Lè a rive, e l rive deja, vrè moun k ap adore yo dwe adore ann espri e an verite. Sa k fè di w Dieu est esprit, il faut que tous ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Pa bliye, mes bien-aimés, dans la création, Dieu crée l'homme à son image. Nou se imaj Bondye. Bondye kreye, li pawole pye bwa yo fèt, li pawole dlo a fèt, tout bèt yo fèt. Men lè l rive nan lòm, li itilize yon tandrès, yon afeksyon, lanmou l genyen pou lòm, li kreye lòm, li pran men l, li bat labou a, e li fòme lòm lan. Sa fè gen lòm kreye, e lòm fòme, lòm fòme ki se labou a, lòm kreye ki se lespri a. Dye ede nou si l mete yon kapasite anndan lòm lan. E Dye kreye lòm lan avèk tout entèlijans li, tout kapasite l pou l envante. Men pafwa edmi an li rantre, li vire lòlòj nou an mal. Lòm lan pa t kreye ni an mal, lòm lan te kreye, li te gen tout byen nan li, tout bonte nan li. Lòske malè an vini, li pwodui mal nan lòm lan, epi lòm lan vin antre le tueur, sa k fè nou te wè Kayen te antre, li te tiye Abèl. Alelouya! Sa vle di ke Bondye kreye lòm lan avèk yon fakilte pou l adore. Lòm lan pa ka pase yon moman pou l pa adore. W ap wè si lè lòm lan pa adore Bondye, li adore zidòl. E zidòl yo pa merite lwanj, yo pa merite adorasyon, yo pa merite glwa. Sa vle di se Dye ki pou adore. Dye pa vle pèsonn pran glwa l pou l ba l zidòl li, pou l bay yon òm li, yon prezidan, yon senatè. Dye jalou pou glwa li. Sa k fè, e se kòman pou adore Bondye, e fakilte k anndan w lan se pou l adore. Sa k fè, lòske kretyen an ap adore Bondye, anndan l gon pakèt mouvman k ap fèt ki demontre ke l ap adore yon Dye vivan, yon Dye ki merite glwa, yon Dye ki digne de glwa. E sa fè Labib di, Vous tous des peuples, battez des mains, poussez des cris de joie vers les rochers de notre salut. E di tout moun bezwen bat men pou adore Sila ki vivan, Sila ki mèveye. Men, byeneme, se pa tout adorasyon Bondye pran. Ou konn, moun pa, vrè adoratè l pa adore nan bouch, li adore anndan. Kounye a, se kòman w adore anndan, ki kantik w ap chante. Vrèman, fòk anndan w santi ke gon bagay demajinasyon k ap fèt, gon bagay serye k ap fèt anndan w lè w adore Bondye. Paske Bondye li se lespri. Kounye a, menm jan nou itilize lakay nou, Ayisyen konnen sa, Lanp lan pa lanp san bòbèch la, li pa lanp san gaz la. Aprè lè l pa gen gaz anndan lanp lan, bòbèch la limen, l ap etèn. Alelouya! Sa vle di, boutèy la pa fonksyone san dlo a. Ou achte boutèy la, se pa paske se pou boutèy la men w achte pou dlo k anndan l lan. Kounye a, tande byen. Lè w ap adore Bondye, ou ka priye san Bondye, ou ka adore san Bondye, ou ka chante san Bondye. Men pa bliye ou pa ka al nan syèl la san Bondye. Sa vle di lè a rive pou nou di yon bagay epi pou yo wè y ap fèt nan nou. Nou adore lachè twòp, nou priye lachè twòp. Lè a rive pou nou priye an lespri. Gen dimansyon ou pa travèse, se paske ou manke konpòte w antanke fis Bondye. Alelouya. Bib la di ke Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Men a tout moun ki te resevwa l, li ba yo pouvwa pou yo devni pitit Bondye, lesquels. E di si n devin pitit Bondye, fòk nou kòmanse wè Bondye a nan nou. Kòman y wè l nan nou? Nan pawòl nou, nan konduit nou, nan vwa nou, jan n ap mache, jan n ap konpòte. Nan Jan chapitre 15, Bib la di ke men kòman y ap wè pouvwa Papa m nan parèt aklè nan nou, se lè nou dòmen. Lè ke n ap fè bagay ènmi an pa ka fè. Alelouya! Sètadi, lè n ap adore Bondye, moun k ap adore Bondye an espri, twòn dyab la ebranle e i pa ka kanpe, piske gon foul pèp k ap adore le Dieu Tout-Puissant an espri. Sa vle di menm jan motosiklèt la pa ka fonksyone san gaz, li pa kapab fonksyone san ke l pa gen lwil, de mèm lavi kretyen an pa ka fonksyone san Sentespri de Dye. Alelouya! Sa vle di Sentespri de Dye, se li ki motè vi w, se li ki kondwi w. Bib la di ke lachè pa vo anyen men se lespri ki bay lavi. Li di pawòl mwen di nou yo se lespri ak lavi yo ye. Fò nou rive yon moman pou yo wè lavi a nan nou. Alelouya! Pòl ak Silas nan prizon yo demontre lavi a, y ap adore Bondye epi pwisans Bondye desann, li tranble prizon an jis nan fondasyon. Alelouya! Li di la puissance du Saint-Esprit de Dieu, lè l on kote l pa ka kache, l pa ka sere. Sa vle di lè a rive kretyen yo pou nou adore Bondye an espri e an verite. Fòk yo wè Bondye a nan nou, pa sèlman di l nan bouch, fòk yo wè l. Yon vrè adoratè, yon adoratris, pa sèlman chante pou chante. Jodi a, gen chante nou antrave nan legliz Bondye a. Gen louwanj nou antrave. Ki Dye pa apresye yo, Dye pa renmen yo, paske yo pa gen vi nan yo. Jodi a, kantik n ap chante yo, Bondye pa yon inifòm, fò yo enspire, fò Bondye dakò avèk yo. Lè w adore Bondye, se pa tout kantik yo Bondye pran. Gen kantik ou konn pran, ou konn chante mentenan. Devan le twòn, se yon ti bout Bondye pran ladan li. Paske gon son w rantre ladan l ki pa t dwe rantre. Ou konn rantre yon koudjay, ou konn gen mouvman, gen mouvman adore, epi gen adorasyon. Gen pakèt se mouvman w fè pou chofe moun yo, pou fè bri. Epoutan, Bondye pa la. Men lè w adore Bondye an espri e an verite, prezans li la. L ap ede w. Sa vle di, fanm samaritèn nan te konnen se sou montay sa a pou y adore Bondye. Se sa Jwif yo te konnen. Jezi di, Kwè m, fanm, se pa ni sou montay la, ni nan mòn nan, ni nan vale a, ni nan lokal la ou bezwen vin adore Bondye. Sa vle di, vrè moun k ap adore yo dwe adore Bondye an espri e an verite. Sa vle di, si w rayi moun, ou pa ka adore an verite. Si w pa renmen moun, ou pa ka adore an verite. Si w ap bay manti, ou pa ka adore an verite. Si w nan peche, nan banbòch, nan fannannen, ou pa ka adore an peche. Si pawòl ou pa verite, ou pa kapab adore, alelouya, an verite. Sa vle di Labib di ke Dieu est esprit. Fòk ke nou adore l an espri. Bib la di, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Si n nan Bondye, poukisa n fèmen? Poukisa n etèn chak jou? Se paske nou pa kole nan sistèm nan. Dye pa yon bout bwa, Dye pa yon wòch, Dye pa yon siman, Dye se espri li ye. Pou antre nan reyalite a pou jwenn Bondye fòk ou espri. Alelouya. Fòk an espri, fòk kòmanse pa konpòte w byen, kòmanse jere bouch ou, kòmanse jere anndan, jere Sentespri a anndan. E di, le jour de la Pentecôte, disip yo reyini dans la chambre haute. Yo reyini, yo rete dans la prière, dans la consécration, dans la communion fraternelle, dans les prières, dans l'enseignement, epi jiskaske Bondye te lage flam dife a. Lè w ap adore Bondye, dife a, w ap chofe dife a anndan w, de dife pral transfòme an flam dife, de flam dife pral transfòme an vòlkan, e pa gen anyen k ka etenn vòlkan an. Jodi a se yon pàn Bondye nou genyen. Gen nivo nou pa atenn deja, nou pa rive deja, se paske nou gen yon pàn Bondye. Wi, se vre nou priye anpil, nou jene anpil, men pa gen sakrifis. Pa gen sakrifis. Paske pou awoze yon pèp, pou beni yon pèp, se la prezans di Sentespri de Dye. Men pandan se kòman w adore Bondye? Chante pou chante, priye pou priye. Priye san Bondye, adore san Bondye, pa ka fè anyen pou moun. Si nan lemonn gen pwen, e nou menm, nou gen onksyon. Sa vle di fò n kòmanse mete vi nou an dispozisyon pou Bondye itilize nou. Lè Bondye bezwen pale avè w, li pa jwenn ou. E pou vle adore Bondye an espri. Gon kout gita w rale la, e dan lemonn ou jwenn li. Gon kout kibòd ou bay, se dan lemonn ou jwenn li. Sa vle di, nou pran bagay lemonn yo, nou antre l anndan legliz, fè legliz la pa ka pwisan. Moun yo adore an ipokrizi. Moun yo cho se vre, yo voye anlè se vre, men yo pa gen gou Bondye. Paske prezans Bondye, li renmen kalm. Tande byen, Eli nan gwòt la, Dye pral pase. Edmi an pase anvan. Eli konn ki sa k Bondye a, li pa soti. E lè prezans Bondye ap vini, li soti. Di m konseye n, se lè pou n konnen Bondye, pou n viv selon Bondye, pou n abite selon Bondye, pou n pale selon Bondye. Si limyè k nan ou a briye, alelouya, se pa ti limen anndan w limen. Men si limyè k anndan w lan se yon fènwa l ye, se pa ti fènwa anndan w fènwa. Mwen konseye nou, mes bien-aimés, lè a rive pou n konprann Bondye, pou sispann adore Bondye selon lachè, men pou n adore selon lespri. Bondye se lespri, tout moun k ap adore l, fò nou adore an lespri. Fòk yo kòmanse wè krèm nan nou. Se pou nou gen pasyon. Ou gen ministè adorasyon nan ou, pa gen pasyon pou li. Ou p ap lapriyè, kòman w ap fè efikas? Fòk nou lapriyè, mes bien-aimés, pou nou efikas. Pou nou efikas, Paske Bib la di, lavi kretyen se tankou yon pyebwa plante bò kanal dlo. Men si nou plante, nou pa ka fennen chak jou. Nou pa ka fennen chak jou. Se Lespri ki bay lavi. Gade byen, depi pa gen dlo nan lemonn, tout moun ap peri. Dlo senbòl di Sentespri, van senbòl di Sentespri, lapli senbòl di Sentespri. Sa vle di, nou wè nesesite genyen pou n antre anndan Bondye a. Lè pa lè Bondye pa nan yon sèvis, pou nou wè èske l ap reyèl, èske sèvis la bon. Sa vle di lè prezans Bondye li vini pou geri, pou libere, pou rekonsilye moun, e pou beni moun, pou geri moun, pou leve moun pli wo. Mwen priye ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye vide lespri l, louvri lespri nou pou nou wè klè, pou nou adore Bondye an espri e an verite. Pa bliye, mes bien-aimés, pataje, abone. Nimewo telefòn nou se 829 504 63 02. Pou n avanse depi Legliz de Gwadjibin, depi Repiblik Dominikèn. Kenbe fèm, ke Bondye beni w, se konsèy sa nou pote pou ou. Ke Lesenyè vous bénisse abondamment. Nou revwa yon lòt fwa ankò.